Hey! M p ap neglije ban nou manje non mwen menm. Paske se pa nou la, tout moun k ap pale m mal yo, k ap rele m ti pye fen yo, yo tout t ap gen rezon sou mwen. Men lè y ap pale m mal konsa, m mennen yo lakay mwen menm, pou m montre yo ki gwòsè kochon m gen lakay mwen. An, yo panse se manje m pa jwenn? Enben m jwenn manje tande. Se paske se gwòsè m. Men si w vin lakay mwen, w ap wè men gwòsè kochon m. Manmi! Manmi! Ti pitit kochon yo ap vin gwo tou? O wi Cholin, y ap vin gwo wi. Yo gen pou yo menm gwòsè avèk manman yo. O, manmi, poukisa w ap fè yo gwo? Lè yo gwo a, kiyès k ap zanmi m? Se ti piti yo ki zanmi m wi manmi. Pa fè yo gwo non. Rete! Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa Cholin, paske ou menm tou w ap grandi. W ap vin yon gwo gason, w ap men wotè, w ap men gwòsè. Donk y ap toujou zanmi w tande Cholin. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Epi pitit mwen, se kochon yo ki fè respè m sou katye a wi. Chak fwa lè moun yo wè m gen gwo kochon konsa, yo respekte m. Yo konprann afè m bon. Men, gen yon seri de moun, si yo t ap gade sou gwòsè m, yo t ap pale m mal anpil wi. Se lè yo vini, yo wè sa m posede, yo wè gwòsè kochon m yo, bèl kochon ke m genyen, lè sa yo di, a, ta sanble se pa afè l ki pa bon non, se kò l ki konsa. Ou tande pitit mwen? Enben manmi, si se pou sa, ou pa bezwen fè ti piti kochon yo vin gwo non, paske talè konsa yo pral wè ki gwòsè pitit gason w genyen. Lè sa, yo p ap pale w mal.